Hello! Byenveni sou kanal Kasatech 24. Jodi a nou pral montre yon teknik byen rapid. Nou pral montre ou menm ki ap sèvi ansanm avèk laptop ou, kòman ou kapab fè pou ale sou YouTube pou jwenn mizik e videyo ki pa genyen dwa dotè sou yo. Ou menm ki te bezwen yon ti mizik pou te mete an background nan yon videyo kèlkonk, ebyen nou pral montre w kòman ou dwe fè sa. E n ap montre w tou nan yon pwochen videyo touswit kòman ou ka fè sa sou yon telefòn. Mwen byen di, videyo sa m ap fè la, m ap montre nou kòman sa fonksyone sou yon laptop e kòman nou kapab jwenn li sou telefòn. Se toujou menm bagay yo. M pa vle nou ekivoke, se toujou menm bagay yo, men m ap fè videyo a jis pou nou kapab pi byen konprann, paske m gentan konnen l pi fasil pou nou use yon telefòn ke yon laptop. Donk, ann ale, m deja sou Google Chrome, mwen pral antre sou YouTube pou m kapab montre nou kòman sa mache. Let's go! Ok, nou wè ansanm avèk mwen, mwen deja sou YouTube. Tout moun deja konnen depi ou parèt sou YouTube, donk ansanm videyo ki ta afiche, mizik afiche. Kisa nou pral fè kounye a? Nou pral chèche yon gwoup mizikal oubyen yon atis. Paske ansanm mizik oubyen videyo ki parèt la yo, nou pa ka kouri pran yo konsa paske yo gen dwa dotè sou yo. Donk, pou nou konnen si yo pa gen dwa dotè sou yo e si yo gen dwa dotè sou yo, ebyen nou pral montre yo kisa ou dwe fè. Donk, kòm ti videyo a fèt an kreyòl, li toutafè nòmal pou m chwazi yon gwoup mizikal ayisyen oubyen yon non atis ayisyen. Donk, kisa m ta mete la? Pa egzanp, ann mete Klass. Yon gwoup mizikal tout moun sanse renmen. Ok, nou ka wè ansanm avèk mwen la, mwen mete Klass. Donk, mwen pral fè rechèch la pou m konnen èske li genyen mizik ki disponib sou YouTube la ki pa genyen dwa dotè sou yo, kote ke mwen m kapab sèvi ansanm avèk yo san pwoblèm. Donk, yon fwa m fin fè sa, mwen fè rechèch la, tann kèlke segond, li deja afiche, epi ansanm mizik ki pral parèt la, se te mizik Klass. Ok? Men kounye a la, kisa ki enpòtan? Mizik sa yo ki afiche la pa vle di ke yo pa gen dwa dotè sou yo. Kounye a, mwen pral fè tout pwosesis pou m konnen èske mizik sa yo, yo menm, yo lib, èske m ka fonksyone ansanm avèk yo, swa repran yo mete sou yon lòt kanal pou m konnen èske li ap avantaj mwen. Kisa m dwe fè? Mwen pral nan opsyon ki di filtre. Ok? Mwen byen di nou, nou fin tape non gwoup mizikal nou bezwen an, nou tape l, epi nou vin sou opsyon filtre. Men ni, m vle nou wè ansanm avèk mwen. Depi nou fin tape l, opsyon sa li menm l ap parèt anlè a la. Epi nou pral klike sou li pou nou kapab fè rechèch nou an san pwoblèm. Mwen klike sou opsyon filtre. M pral tann kèlke segond e li pral ban mwen ti fenèt sa. Men ni, ti fenèt sa nou wè la, li gen tout detay de gwoup mizikal mwen sot tape an la. Nou pral vin sèlman nan opsyon ki di Creative Commons. Men ni, n ap vin nan opsyon sa, Creative Commons. Ok, m vle nou wè byen ansanm avèk mwen. Pami tout opsyon ki parèt yo la, n ap vin sou opsyon Creative Commons. Men ni. Ok. Nou pral klike sou opsyon sa e li pral ban nou tout lis mizik Klass genyen ki pa gen dwa dotè sou yo. Ok, yn fwa nou fin fè rechèch nou an, lis mizik yo pral parèt la, ebyen kounye a nou kapab chwazi yon mizik epi nou al verifye si li gen dwa dotè. Nòmalman tout mizik ki parèt la, keseswa mizik Klass ou ot mizik ki pral parèt aprè l, tout pa gen dwa dotè sou yo. Nou pral pwouve nou sa efektivman ke yo pa gen dwa dotè sou yo. Mwen chwazi premye mizik lan ki se sa. Mwen pral montre nou kòman sa ye. Ok, kounye a lè nou rive sou videyo a la, anvan menm nou jwe videyo a, m pral poz videyo a menm ke nèt mwen yon ti jan vrèman lan. Mwen poz videyo a e mwen pral montre nou ki kote nou dwe ale dabò. Nou pral nan deskripsyon videyo a. Men ni, nou vin nan deskripsyon videyo a, n ap klike sou opsyon plis. E nou pral nan dènye pati anba, nou pral wè kote yo ban nou posiblite pou nou kab use videyo sa, use mizik la san okenn pwoblèm. Men ni, license. Licence de paternité Creative Commons, nou kapab reyitilize l nòmalman. Ok, nou wè ansanm avèk mwen kote yo ban nou dwa pou nou sèvi ansanm avèk mizik la oubyen videyo a san okenn pwoblèm. Enben se konsa, si ou bezwen konnen yon mizik si li gen dwa dotè sou li, se premye bagay pou fè, w al nan tout demach nou fè yo la, e aprè ou vin nan dènye pati an la, kote yo ba ou posiblite pou gen, pou pran mizik sa san difikilte. Nou pral montre yon lòt opsyon ankò, pa egzanp, ban mwen efase sa, m pral fè yon lòt rechèch, pa egzanp, mete konpa ayisyen, konpa ayisyen, ayisyen, nenpòt. Ok, mwen fè rechèch sa. M pral fè menm demach la ankò pou m kapab montre nou kòman sa fonksyone. Veni, nou pral klike sou opsyon filtre. Lè m fin klike sou li, li ban m fenèt sa. E nan fenèt sa, m pral nan opsyon Creative Commons. Veni. Lè nou klike sou li, li pral ban nou tout lis videyo ki genyen yo de gwoup mizikal la. Pa egzanp, mwen pran premye mizik lan ki se yon mizik de Wyclef. Mwen klike sou li, mwen pral ouvri videyo an. Sa. Ebyen kounye a mwen pral desann nan opsyon deskripsyon. Mwen klike sou opsyon plis. Men ni. Ankò lisans otorize, mwen kapab sèvi ansanm avèk li san pwoblèm. Ok. Lisans otorize, nou kapab sèvi avèk li san pwoblèm. Men ni. Ok. Ebyen, se te tout sa m te gen pou m te montre nou. E nan pwochen videyo a, touswit, nou pral montre w sa. Kòman ou kapab fè sa sou telefòn ou. Byen rapid, nou kanpe la. Tchaw!